Hello, bonsoir. Kòman nou ye? Non pa m se Sasou. M ap anonse nou ke demen, si Dye ve, premye janvye, Lele Beat ap lage yon nouvèl mizik. Hey guys, sa k ap fèt? Gwo bout tonton bèt. Si w pa di m ou bliye non, demen si Dye ve premye janvye a ke m ap difize Fristrasyon an. E sa m te deja di l deja. Ok, so m ap tann nou tout anba live mizik la, sa k ap renmen, sa k ap pataje, sa k ap kòmante, e sa k ap gade. But, m renmen nou tout. Ok, so, m lage tizè a, so m satisfè de kòmantè chak moun, moun k ap kòmante, k ap di kòman y ap tann li, e moun k ap felisite son an, moun k ap di beat la mechan, so m fyè. Ok, so pa bliye, demen si Dye ve, m ap lage l inè. Inè, inè pil. So, li deja an premyè. Bon, ale sou chanèl la menm, w ap jwenn link la nan deskripsyon videyo a. Klike nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn link mizik la. Li deja an premyè. So, kouri, al kite kòmantè pa w la, di kòman w ap tann li, e kòman l ap rive sou gwo bout tonton elefan, gwo, gwo, gwo bout tonton bèt. So, m renmen nou anpil. Jan Sasou deja di nou an, demen si Dye ve, premye janvye a, m ap lage a inè pil. Ayy! Tire jis nou menm tout kote, let's go! Big up sa k avè nou e tout sa k anpeche n mache. Fas a frè m se Lele Beats k ap pase.